Gwo deblozay pete madam mesye, bagay lan pi konplike ke sa nou te panse an. Wi, pastè Malory soti nan silans li. Li fè gwo deklarasyon. Li fè konnen gen anpil moun ki fè l gwo menas paske li te mande pou retire Emeline Michel nan flyers konsè evanjelik ki te gen pou fèt nan Etazini. Wi, gen anpil gwo atis ki t ap patisipe nan konsè sa e yo te twouve li nesesè pou yo te mete Emeline Michel, ki se yon ikòn nan kominote ayisyèn nan. Ebyen, pastè an te fache, li te estomake, li te fè gwo deklarasyon an piblik kote li te di pa gen rapò antre limyè avèk tenèb, li te di Emeline Michel se yon payen ke li ye. Ebyen, anpil moun te twouve ke sa pastè an di an, li pa bon. Yo te fache, yo te leve kont pastè an. Ebyen, sa ki pi grav nan koze an, se paske pastè an te pral vin resevwa gwo menas de mò. M pral pèmèt ou tande odyo sa, kote pastè an ap bay tout detay konsènan menas ke li resevwa nan men anpil moun. Talè konsa, nou pral fè w tande odyo sa. Yon lòt bò, gen plizyè sòlda dominiken ki anvayi bal sou yon ti kamyonèt ki te chaje Ayisyen ladan l. Wi, jan w tande l lan, bagay lan konplike. Si yo pa mete yon fren nan bagay sa, si yo pa jwenn yon antant ant Leta ayisyen avèk Leta dominiken, ebyen pi devan bagay sa ka pi grav. E nou konnen ki mizè Ayisyen ap pase an Repiblik Dominikèn, men kounye a yo atake nou dirèkteman. Paske ti kamyonèt sa, li pa t sou teritwa dominiken an. Non. Se te bò kanal lan li te ye. E sanzezite, sòlda dominiken yo ouvè bal sou ti kamyonèt sa a kote te pral gen plizyè viktim e kounye a moun sa yo ap pran swen nan lopital. N ap vin avèk plis detay, rete la, pa ale. Lòt pwen k ap domine aktyalite an se ensekirite an ki kontinye ap evolye nan vil pwovens yo. Yè jedi an, moun yo pa rive idantifye simen bal sou 2 sitwayen nan vil Okay. Nou pral vini avèk tout detay yo pou ou talè konsa. Pa ale. Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi pou m ansanm avèk ou. Ann al tande deklarasyon pastè Malory kont menas li resevwa koz sa li te di kont atis Emeline Michel lan. K ap rele m, k ap menase m de mò, men m pa pè. Si dyab te ka touye, l ta touye deja. Amèn! Lavi m pa depann de vakabon. Lavi m pa depann de baka. Ah, nou konnen sa, Salvation. Malolo pa janm pran nan presyon. Okontrè, lè w anmède m, w eksite m preche. Amèn! Lè w atake m, w eksite m preche. Alelouya, glwa! Mwen p ap fè bak. Mwen p ap fè lach. Mwen p ap fè bak. Mwen p ap fè lach. Fò Bondye gen moun. Fòk gen moun ki pale. Fòk gen moun ki kanpe. Nou tout pa ka menm. Fòk gen nèg gen karaktè. Sa Labib di se sa. Amèn. M pa pran nan presyon. Tout sa Bondye di l di l nèt. E pa sa. M p ap pè lach. E m ap di pèp Salvation nan, priye pou Malolo. M p ap chanje. Yo pa ka pran m. Yo pa ka achte m. Amèn! Yo pa ka kowonp mwen. M sot twò lwen a Bondye. Si jodi a mwen la, se pa relasyon ki mete m la. Se la men de Dye a ki mete m la. M p ap fè Bondye m nan wont. M ap leve non Bondye byen wo. Lajan pa ka egare m ankò. Relasyon pa ka egare m ankò. Kontak pa ka egare m ankò. Paske Jezi fin pran kè m. Wi, depi Kris pran kè w, kè a konble. Tande, moun yo konn sa. Tande legliz la. Il nous faut des prophètes de caractère. Pas des prophètes voleurs. Pas des prophètes bluffeurs. Pas des prophètes vicieux. Pa de pwofèt k ap defann vant. Pa de pwofèt, alelouya, k ap pale pou fè moun plezi. Malory pa pale pou l fè moun plezi. Malory pale, l di sa mèt li di l di. Se take it or leave it. Amèn. Si w pa vle l ap fè gade w, men gen yon lè w a regrèt. Tande. Le grand problème de ce monde ces derniers temps, c'est que gen moun k ap pale pou fè moun plezi. Gade avè m kisa l di nan Galat premye, vèsè 10. Malere lè pou fini. Pa fè kòlè. Pa fè kòlè, oubyen tout tan w pa fè kòlè. Pran san w. Galat premye, vèsè 10. Kisa l di? Kisa l di? Sa Noël di? Medya a. Galat premye vèsè 10. Sa l di? Et maintenant, est-ce la faveur des hommes que je désire ou celle de Dieu? Est-ce que je cherche à plaire aux hommes? Si je plaisais encore aux hommes, je ne serais pas serviteur de Christ. Si m ap pale pou m fè moun plezi, m pa moun Bondye. Ah, m pa konn si w, hein. Lè moun Bondye ap pale, moun ki pa moun Bondye pa ka kontan. Paske sa w ap di a deranje yo. Lè bon levanjil preche, l deranje lemonn. Legliz, legliz la, mwen menm legliz, bon m t ap kriye si m ta wè lemonn renmen m, m t ap kriye. Si lemonn renmen m, konnen Kris avè m pa byen. Ke Bondye beni nou wi. Si lemonn renmen m, konnen se jwe m ap jwe lè mikwo nan men m. Mwen menm lè mikwo nan men m se pou m preche. Lè mikwo nan men m se pou m pale. Paske gen moun ki ka vin la, gen dwa se dènye mesaj l ap tande. M pa ka kanpe yon ministè sou gerizon divin. Gen moun se pa gerizon l bezwen, se peche l bezwen kite. Se vòlò l bezwen kite, se plasaj l bezwen kite, se avòtman l bezwen kite, se mari moun ki nan men l lan pou l lage, se mastibasyon pou l kite. Amèn! M pa ka preche nan tan sa a. E pi gwo pwoblèm jodi a k fè levanjil pa ka preche, tout moun ap ranje bouch yo pou yo fè moun plezi. Mwen m pa gen okenn bouch m ap ranje. M di sa Bondye di m di a. Ma bouche est gaillée. Ma bouche est gaillée pour le ciel. Amen, amen. Ann aklame Seyè a. Ann aklame Seyè a. Ma bouche est gaillée pour le ciel. M pa gen bouch m ap ranje pou m pa blese, pou m pa hurt. Labib di m non, mwen di non. Labib di m wi, mwen di wi. Labib di heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. E pa mwen k pou desann pou lemonn. Se lemonn ki pou chache levanjil. E pa mwen k pou fè konpwomi ak lemonn. Levanjil twò bon. Jodi a le gran pwoblèm sur la terre, twòp moun ap defann vant. Twòp moun ap defann like nan Facebook. Twòp moun ap defann views. Twòp moun ap defann degouden nan paj YouTube. Epi yo pa vle pale. E jodi a legliz la, gen yon m ap di sa, gen yon bann lidè k a mikwo, vous êtes des lâches. M ap redi l ankò, gon bann lidè a mikwo, vous êtes des lâches. Paske w pa vle moun atake w, vous êtes des lâches. Le Seyè pral di o dènye jou, dehors les lâches, les incrédules. Ou konn kiyès ki lach la? Se moun ki wè mal, ki tolere mal. Se moun ki wè mal, ki pè pale. Se moun ki wè mal, k ap tolere l. Se moun ki wè mal, k ap sipòte. Bondye pa sèvi ak lach. Desalin pa t sèvi ak lach. Lè l bezwen ranvwaye lè Fransè, li di, Je vais garder avec moi que des braves. Jodi a, pou fè levanjil nan tan sa, fò w brav. Pou preche, fò w brav. Pou pale pawòl la, fò w brav. Vwala madam mesye jan ke nou tap tande l lan se te pastè Malory ki tap bay tout detay konsènan menas ke li resevwa nan men plizyè moun koz li te mande pou yo retire atis Emile Michel nan flyers konsè evanjelik ki ta pral fèt nan Etazini. Jan ke nou te anonse w lan nou pral vini avèk tout detay konsènan ti kamyonèt sa ki resevwa plizyè bal nan men sòlda dominiken yo. Ebyen se yon gwoup ayisyen ki te nan ti kamyonèt sa. Yo te al nan yon fèt nan yon zòn ki rele Latas, toujou sou zòn Wanament. Selon sa yo rakonte, yo te soti depi bò zòn 9 è. Men ti machin nan te bay pwoblèm nan wout ki vin fè ke yo te pran tan nan wout. Yo te vin rive bò kanal lan, toujou bò pòs Bsap lan, bò 1 è. Se pandan yo kanpe, yo tande yon rafal katouch k ap tire. Lè yo voye je yo, yo wè se sòlda dominiken k ap tire sou yo. Malerezman, gen plizyè moun ki te pran bal, menm nan tèt yo, yo pran bal. Ebyen, vin fè ke jiska prezan la, yo lopital, y ap pran swen. Mezanmi, bagay yo konplike. Koze Ayisyen ak Dominiken sa, se yon bagay ki vrèman konplike. Si 2 leta sa yo pa mete ansanm pou yo chache yon solisyon ansanm avèk bagay youn pa vle wè lòt sa, ebyen, Ayisyen ap toujou viktim anba men Dominiken, de mèm tou, Dominiken ap toujou mouri anba men Ayisyen paske ap toujou gen revanch k ap fèt. E mwen kwè li t ap vrèman enpòtan si 2 peyi sa yo ta jwenn yon antant pou yo konbat lit ki genyen antre 2 pèp sa yo. Pa bliye, pi gwo pwoblèm dominiken se paske nou te fè anpil tan ap okipe yo. E yo vin rive nan yon nivo ki vrèman depase nou, e nou menm e bak n ap fè, nou pa bezwen wont di sa, n ap fè bak. E menm si yo ta di y ap remèt nou okipasyon sa, sa pa t ap sifi, paske Leta ayisyen pa gen volonte pou yo fè byen pou peyi an. E m sur ke gen yon yon nivo si nou te Dominiken pa t ap wont di, a, se pèp sa ki te okipe nou. E m garanti w, si se te Etazini, Venezuela, lòt peyi ki te okipe yo, sa pa t ap deranje. Donk, se paske nou menm, nou fin okipe yo, nou vin ap fè bak, anplis, se lakay yo pou nou al chache lavi miyò. Se lakay yo n ap kouri devan imigrasyon. M toujou di nou sa, si nou pa chache yon mwayen pou nou ranje peyi pa nou, donk kafe nou ap koule avèk ma. Jan mwen te di an, nan vil Okay ensekirite an k ap vale tèren. Dènye tan sa yo, se plis komèsan, travayè yo ansanm avèk tout chofè taksi k ap viktim de zak malonèt. Sa ki vin pase yè jedi an, ebyen nèg ak zam ki ouvè katouch sou 2 sitwayen nan vil lan, se yon komèsan ki gen pwodui gaze ansanm avèk tout travayè. Nou vin remake leta lokal yo vrèman yo dekouraje oubyen yo ta absan konsènan ensekirite k ap vale tèren nan vil lan. Nou konnen byen ke nan kapital lan bandi pran anpil zòn. Men si nou gen volonte nan vil pwovens yo, nou kapab kwape ensekirite an anvan sa rive pi grav. Mèsi a ou menm ki te rete jiska lafen videyo an. Si ou renmen travay m ap fè an, kòmante, pataje, like, abòne, konsa w ap ankouraje m e w ap pèmèt platfòm Ann Koze avanse.